kont nou, jiskaske nou rive pran peyi a an chaj. Modòd la, demen maten, m pa vle yon chat travèse lari a. Menm yon chat fò l pa travèse. Se pou pèp la bloke peyi a nan kat kwen, du nord au sud, de l'est à l'ouest, manifeste, mobilize, mete barikad, jiskaske nou enstale pouvwa pèp la, jiskaske nou enstale gouvènman pwovizwa a. Se sa modòd la ye. E apati de jodi a la, peyi a gentan fèmen. E aswè a la, si gon moun k ap tande m, rantre lakay ou. Rantre lakay ou, bay pèp la lari a. Bay pèp la lari a. Tout moun rantre lakay yo. Tout moun ki nan lari avèk ti machin ou, nou pa vle fè viktim, rantre lakay ou. Bay pèp la lari a. Demen maten, chat p ap travèse lari. Pèp la ap okipe lari a. Pèp la ap okipe beton an nan kat kwen peyi a jiskaske nou enstale gouvènman pwovizwa a. Vwala le mesaj ke mwen pote jodi a. Epi, moun ki mouri yo, nou gen yon mo espesyal pou yo. Nou gen yon mo espesyal pou fanmi moun ki mouri yo. Nou salye memwa yo. Yo anpil. Genyen yo ki kite pitit. Genyen ki kite madanm. Genyen ki gen 26 an tankou Badou. On sèl bagay ki klè, san yo p ap koule pou anyen. E tout moun ki patisipe nan asasinen yo, n ap jije yo, n ap kondane yo, n ap flanke yo nan prizon. Se sa modòd la ye. Epi mobilizasyon non stop, mobilizasyon san kanpe, jiskaske nou enstale gouvènman pwovizwa. Se sa mesaj la ye. Mentnan, senatè Ricard. M pral pase nou.